Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Ansy Cool L'homme Sage du Royaume des Amis Média. Se yon plezi pou nou chak fwa nou gen posibilite pou nou prezante w de videyo, de videyo k ap itil ou, de videyo ki ka fè w dekouvri kèk bagay ke w pa t konnen. Videyo jodi a se yon videyo ki fè m tris anpil, e se yon videyo ki fè m panse anpil anpil, e se yon videyo tou ki fè m reflechi a vi m antanke jèn. Se yon videyo tou ki pral fè w reflechi, se yon videyo ki ka fè w tris tou, se yon videyo tou ki ka fè w panse anpil, anpil, anpil. Men avan nou antre nan videyo sa, n ap pran yon ti tan pou ke n salye tout zanmi nou yo, tout fanatik nou yo ki toujou ansanm avè nou, ki pa janm lage nou. E n ap salye YouTube Milyonè ki se yon gwoup jèn ki met tèt ansanm pou ke nou fè de bagay ki ka ede nou avanse vè lavan. Sa fè n santi, nou menm jèn ayisyen, ayisyèn, si nou vle met tèt nou ansanm, nou kapab fè anpil bagay. E n ap salye tout moun ki met tèt ansanm, sitou a moun k ap travay nan kanal e Rivyè Masak la. E anpil kouraj, anpil fòs pou nou. Ansanm nou fò. Nou kapab. Nou kapab pou lòt endepandans. Paske se nou k pou delivre tèt nou nan sa n ye a la. Pèsonn moun p ap vin fè l pou nou. Men se nou k pou fè l. Avan ke n antre nan videyo sa, zanmi m, m gen yon ti pale pou m fè ansanm avè w. Zanmi m, m konnen pafwa ou konn tèlman gen konfyans nan moun, ou konn bliye tèt ou. Ou konn gen konfyans nan moun, ou bliye si ou dwe fè avans. Ou konn tèlman gen konfyans nan moun, ou bliye si se ou menm ki mèt tèt ou. Zanmi m, gen de moun, si ou grangou, se pa rapò a li menm ki pou ta fè w jwenn manje, li menm li pito ret grangou. Gen de moun, si se pa rapò a li menm ki pou fè w delivre, li pito ret soufri. Se pou moutre w, pafwa w konn tèlman gen konfyans nan yon moun, men se moun sa k ap detwi lavi w. Zanmi m, yon sèl bagay ke m ap di w, kwè nan tèt ou. Kwè nan sa w vle ye a. Goumen ak lavi pou reyalize vi w. Paske siksè w depann de ou menm ak Bondye. E defèt ou depann de ou menm sèl. Se pou m di w zanmi m, travay pou ke w reyalize vi w. Sa w ap fè a p ap fè moun plezi. Men se sa w vin ye a ki pral fè moun pale de ou. Lè w tande y ap pale de yon moun, se pa paske w se yon bo gason. Se sa w ye a. Se sa w konn fè a. Zanmi m, ann antre nan videyo ansanm avè m. Ann tande yon jèn. Mesye sa w ap gade a la, se yon moun fou. Èske m ka di se yon moun fou? Paske sa misye ap di yo, se pa de bagay ou te ka di yon moun fou ap pale. Moun sa yo, se pa de moun ki te ka nan lari, se pa de moun ki te ka jan yo ye a. Si peyi nou te bay moun valè. Paske moun sa yo ka ede w konstwi peyi. Moun sa yo, de pawòl k ap sot nan bouch yo, ka fè w fikse vè lavan. Ann tande jèn gason sa a, jèn gason sa a, ki se yon moun fou. Ann tande pawòl k ap sot nan bouch li. Li wè l la toujou, malgre tout sa l fè. Bon, nan lavi pa chache tiye tèt ou pou kont ou. Paske lè w nan lavi e bèl bagay. E sa k fè w pito obeyi lavi, olye w pa la. Ebyen, lavi se yon bagay ki chè, tout otan w posede lavi, w posede sa k pi chè a. Pa kite anyen ankò kraze men w. M pa konn si w konprann sa m di la non. Toutotan lavi nan ou, ou posede sa k pi chè a. Sa vle di sa ou sipoze kenbe a sa k pi chè a pou pa al pèdi l pou okenn sa k pi ba l. Tout rès yo pi ba lavi. Ou lwen. Sa vle di, men kijan. Ou wè sitwayen sa la se yon min li ye. Toutan lavi nan li, se yon min richès ki pi chè a. Lavi k nan li a, se li menm ki pi chè. Fò w lite pou pa al pèdi sa k pi chè a, pou pa al pèdi bèf pou kabrit. Ou wè bagay la. Lite pou viv menm si w pa posede anyen. Tann lavi fè pou ou. A pasyans. Ya. E pasyans li ye zanmi.